Gen moun wè mèt ap mache, bèl rad abiye, li se yon rès moun. Paske li pa ka deside pou li. Se dèyè moun l ap, li fè tout vi l ap mache dèyè moun. Gen moun ki fè tout vi l ap repete apre moun pou yo voye l pou rès manje, pou rès rad, pou yo kite rès monnen nan pòch. Se vi li, se yon tchoul li ye. Men n ap pale a moun, n ap pale a moun, moun ki moun. Li mèt nan di, li mèt ap dòmi atè, li mèt pa gen anyen nan pòch li, men li se yon moun. Kòman w ta vle entèl pa byen a entèl, poutèt entèl pa byen a entèl, ou menm tou ou pa byen avè l? Ou pa moun pitit, ou se yon rès moun. Yon rès moun ou ye. Gon lè m sonje manman m, manman m te gen yon malantandi avèk yon moun. Epi lè manman m pase, manman m wè m salye moun nan. Manman m move, manman m joure m anpil. M pa vin fè moun pou manman m, m pa vin fè pozisyon pou manman m, manman m ka fè pa l, m ka fè pa m. E pa de bagay manman m pa di non, poutèt li wè m di moun nan bonjou sèlman. Men se manman m ki gen pwoblèm a moun, e pa mwen menm. Semèn nan m pa manje non. Sa fè. Yo fèmen pòt sou mwen lakay la, m pa dòmi lakay la non. M pa dòmi lakay, m dòmi nan lari. Yon lè m sonje m dòmi nan lari, m te ba n temwayaj sa deja, yon lè m te dòmi nan lari. M dòmi nan lari, m pa gen kote pou m dòmi, m grangou. M grangou, m pa gen kote pou m dòmi. E m pa ka chita anba yon galri. M ap mache, m ap mache nan lari a. Se te yon epòk madigra, epi m al sote sou yon bann k ap danse nan lari a. Mwen, m daprè tray mwen, daprè pwoblèm. E pa danse m ap danse mwen, m ap pase nwit la. E m mache nan bann nan an aryè gad. Bann nan jis devan m, jis dèyè, m ap bat m kouvri nwit la. Men m grangou tou pandan m ap mache a. Monchè, gon batay ki leve nan bann nan papa, gon madanm yo chavire yon bak li te genyen. Lè m al pase kot bak la te chavire a, pistay griye atè a papa. Pistay griye! M p ap di sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. M p ap di legliz la sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. M pa di sa m te fè non. Pistach yo te gen sèl. M santi gen nèg nan asanble a k ap di, bon, ki yo fè konnen yo te gen sèl? Ebyen, mes chers amis, nou santi nan disiplin levanjil la, yo pa ba nou l, yo pa ba nou disiplin levanjil la, yo ba nou kòman pou nou mande Bondye. Yo fè nou lonje men nou, yo fè nou fèmen l, yo fè nou foure l nan pòch. Y ap fè nou fè grimas, paske se ti tonton a pil, nou se ti tonton a pil. E menm moun nan k ap fè w sa, e chare l ap chare w. E m vle di legliz la maten an, lamizè pa tach. Lamizè se yon pasaj. E selon mwen menm, selon sa m ka di de mwen menm, selon sa m konprann de lamizè, m ta di lamizè se yon etap, oubyen m ta di lamizè se yon klas. Selon sa m ta di mwen menm. Li gen yon moun pandan l nan mizè, l nan privasyon, l nan mankman, pou l santi l enferyè. Petèt se yon klas l ap fè. Petèt se yon dimansyon Bondye vle fè l wè. E kèk fwa apre dimansyon sa a, bon, ou yon moun tou, ou tout bon. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Yo montre nou danse nan levanjil, yo montre nou mande nan levanjil, yo montre nou pot lajan nan levanjil. Men yo pa fòme n pou n yon moun. Gen nan nou la, nou pè menm yon papiyon anndan yon kay fè nwa, paske nou pa gen Bondye vre. Gen nan nou, nou pè yon zandolit. Yon zandolit k antre nan rad nou, nou soti pou nou chire tout rad sou nou. Gen nan moun, yon papiyon antre nan kay l, l p ap dòmi aswè a. Yo di gon zwazo ki antre la, li p ap dòmi aswè a, gaye tout bagay. Sa w genyen pitit? An y ap kouri dèyè yon vòlè, l antre nan yon kazèn li kache, li tou la, sa k gen? Poukisa anndan yon kazèn l antre a? Enben, si l antre anndan yon kazèn, li tou met tèt li nan prizon. Alò, sa w gen w ap fè gaye tout bagay, degaye, chache anba kabann. Sa w genyen? Ou gon pàn Bondye, tande? Ou gon pàn Bondye. Lè m ap gade levanjil la, mwen menm, pèsonèlman, m wè Bondye sa a, li merite pou lè dirijan legliz ta fè plizyè atelier de travail pou pouvwa enstwi le pèp an se ki konsène les affaires de Dieu. Gen nan nou k pa menm konn anyen de Dieu, sèlman n ap mande l. Kòman w ta vle pou moun vin konvèti avanyè nan pèsekisyon, nan bagay li, epi pou l gentan ap di Bondye, Seyè, degaje w avè m? Li poko menm konn la personnalité de Dieu. Li poko menm konnen maladi sa l gen oubyen soufrans sa oubyen sa l gen k mennen l vini an. Petèt se yon ajan Bondye voye al arete l. Pou l vin rann tèt li menm jan yo envite w nan tribinal, yo di w y ap bezwen jij la ap bezwen w maten an, ou vin rann tèt ou pou konn sa pou jij la fè w. Ou pa menm konn sa pou jij la fè w, ou te gentan gen pwoblèm deja, ou te gentan ap mande, Seyè, se ou m ap tann, Seyè, se ou, Seyè, degaje w. Yo rele w, ou poko menm konn pou sa pou yo fè w. Se sa fè anpil grantòm pran levanjil la kòm afè pou regle afè yo, afè pitit yo, afè fanmi yo, men yo pa soti pou fè levanjil la yon enstitisyon pou pouvwa enstwi lèzòm an se ki konsène les affaires de Dieu. Sa k fè nou konn fin fè tout jounen ap lapriyè la, nan eskalye a, nou pèdi Bondye a. Nou pa gen pasyans pou nou desann yon eskalye, nan desann eskalye a je n te gentan wouj, nan vi pouse moun, nan vi bay bouskil. Nou pa pran anyen de Dye. E gen de lè ou konn fin fè tout jounen an ap lapriyè, epi repons pa w la se nan desann eskalye a Bondye ap tann. Mwen menm si m ta fin fè tout matine sa ap lapriyè, pou se nan desann yon eskalye pou m ta pèdi matine, m t ap tounen vin dòmi legliz la. Epi lè tout moun fin desann, bon m vin desann mwen menm san danje. M pa gen okenn konpetisyon, m pa gen okenn bourara, m pa gen okenn bousad, m desann trankilman. Paske m pa ka fin jemi. E m ap pral di w, gen de gras w obteni de Dye nan jemi. Epi pou al pèdi l pou yon fitilite. M sonje m te Okap Ayisyen, m t al fè yon misyon Okap Ayisyen. A yon ekip nèg, men nèg ki sanse ap kouri nan aktivite levanjil, men ki pa gen anyen de Dye. E lè w mache a moun sa yo, wout ou vin pi long. Ou vle evanjelik? Bondye ki pa gen Bondye, li rann wout ou pi long. Paske li pa gen menm nosyon. Pandan n ap pral Okap Ayisyen, yon ekip pase nan yon pikòp, epi mwen avèk yon pastè nou pase nan yon motosiklèt, nou prale. Men Bondye fè de Okap la yon disiplin sovaj, yon paswa, yon antonwa, yon krezè oubyen yon angrenay pou l vin avè nou. Gade, nou rive Okap dan laprèmidi, nou fatige, nou grangou, pa gen moun pou resevwa nou. Lòt ekip la li menm, gen nèg kòmanse ap pale lèd, gen nèg kòmanse move, nèg move kon tawon, nèg anvan anyen w di l li gentan vle eklate, li grangou, li fatige e Bondye te wouze nan yon lapli tou. Mouye nou mouye, mouye tranp. Lè m wè tout nèg move, epi m apwoche sou yo pandan yo kanpe a nan zòn Baryè Boutèy, m di, mesye, ou wè mwen menm, si Bondye gon gras l ap fè m, se pawòl malsonan nan bouch mwen ki ta soti pou l pa fè m gras la, l ap toujou fè m li, paske m mèt ap soufri m p ap pale. Epi gen youn ki di, Frè Telor, ou wè m te pale, sa w te tande m te di, papa? Ou te tande m di yon bagay? M di, mesye, pa gen nou youn la k kontan sa k ap fèt la. Nan figi nou make tout nèg fache, tout nèg kontrarye. Men pa lefèt ke se mwen menm ki responsab misyon an, mwen m responsab mwen menm, e m pa gen anyen m ap di. M ka dòmi atè, m ka dòmi san manje, m ka fè 3 jou san manje, m ka fè 8 jou m pa benyen, m tout nèt. Sa fè lè m jwenn chans m benyen, m benyen, m benyen. Pou lè m pa jwenn chans m benyen ankò, men m te benyen deja. Pase langaj evanjelik m ap pale avè w. Ebyen monchè, Bondye kontinye disiplin nan. Sa Bondye fè nan misyon sa a? Li ba nou manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Li bay manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Bondye kapab, men l ap maymoulen nou. Sa fè gen de lè, gen de bagay k ap pase. Avan w priye, fò w ta kesyone sa, sa l ye. Ou pa menm kesyone sa, sa l ye, w ap priye, ou priye fou. Paske avan w priye, ou ta dwe idantifye eleman sa k devan w lan, sa l ye, ki rezon l. Èske l pa gen yon misyon? Ou pa ka kanpe leve vwa w di, viktwa! Viktwa ki bò? Ou konn nan ki degre w ye nan bagay la? Viktwa ki bò? Pandan w di viktwa, ou fèk kòmanse. Pandan w di viktwa, ou kapab au beau milieu de la route. Ou sèlman bezwen la pèsistans pou kontinye le chemen. Ou di viktwa, viktwa ki bò? M ta renmen w klase viktwa a nan kontèks viktwa a. E ou pa ta menm bezwen di viktwa, l ap figire pou kont li. Sa k ap vini, l ap vini pou kont tout moun ap wè l. On bann nèg di Bondye rele, on bann nèg di on bann bagay. Se pa vre, se yo k ap fè egzèsis, yo ap fè mouvman, fè presyon sou moun. Bondye pa rele yo vre. Si Bondye rele nou, tout moun ap wè sa gen moun la. Bon, menm moun ki pa vle wè w, li pa ka nye verite sa a, l oblije lache l. Menm si l pa byen avè w, li pa zanmi w, men gon bagay ki reyèl nan vi w, li wè l di l. Ou sonje à la croix, les ennemis de l'évangile, les ennemis de Jésus oblije di cet homme est le fils de Dieu. Lè Shadrach, Meshach, Abednego, akonpaye par la dezyèm pèsòn de la Trinité de la fournaise, Nebuchadnezzar oblije di, Shadrach, Meshach, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Ki jan misye fè di sa? Li gon reyalite ke li pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Ki jan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann a Bib, dasomann legliz, dasomann pastè, twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis, twòp dasomann. Paske nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo, men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi ki an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn. Sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi ki an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. Nou p ap regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li menm k ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè, se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. Menm si n al antre nan politik, di nou pral dirije peyi, n ap mouri youn apre. Paske anpil fwa nou di nou pral dirije peyi, nou pral sela. Moun k ap travay avè nou, kòman nou konprann yo? Bon, moun k ap travay avè nou pa gen kote pou yo rete, epi nou pral dirije peyi, pou nou ka fè moun soufri plis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè. Ou sonje, la Bible dit nan Daniel chapitre 2, gon kriz a Babilòn. Ki kriz li ye? Wa a fè on rèv, li bliye l, e non sèlman li bliye l, li bezwen pou yo raple l li, epi ba l eksplikasyon rèv la. Ou tande? Fè l rejwenn rèv la ankò. Rèv la anvole, men li ta renmen pou yo fè l rejwenn li avèk tout son eksplikasyon. Wa a reyini les sages, li reyini les astrologues, les devins, les magiciens. Li di, mesye, m fè on rèv e m bliye l. Alò, mesye, m mande nou pou nou non sèlman raple m rèv la, men ban m eksplikasyon an tou. Gen youn nan majisyen yo ki di wa a, ou mande on bagay, li en dehors de la compétence humaine. Lòm pa ka fè sa. Sèl Dye ki pa gen demeure parmi les hommes ki ka fè sa. E wa a fache à mort. E li kòmanse ap kraze brize. Li kòmanse ap demonte majisyen, demonte, kraze brize. Epi, nouvèl la tèlman sekwe Babilòn, nouvèl la parvenu aux oreilles de Daniel. Gon homme de Dieu la. Lè nouvèl la rive devan Daniel, Daniel al kot kòmandan an, ki rele Ajòk. W ap jwenn sa nan Daniel chapit 2. Li di, Ajòk, akonpaye m e mennen m devan wa a, pou m al mande l kòman santans lan fè si sevè. Epi akonpaye Daniel. Daniel rive devan lewa Nebikadneza. Epi premye mo Daniel di wa a, li di, kòman fè la sentence est si sévère? Wa a di li, se paske nèg ya ranje kò pou ban m manti, m bezwen rèv la, m bezwen esplikasyon, pa vle. Epi Daniel di wa a, èske w ka akòde m yon delè? Wa a tèlman sezi, li ba Daniel delè a. Kòman Daniel itilize delè wa a ba li a? Li pase lakay Chadrak. Se pa kriz non k fè l pase lakay yo. Yo te toujou an? M ta renmen w souliye sa, se trè enpòtan. Se pa kriz la k fè l oblije al chache Chadrak. Malgre yo se yon tè etranjè, men yo te toujou rete soude, soude, soude. Yonn pa trayi lòt. Daniel gen rezon pou l ta trayi mesye yo, paske Daniel pran pwomosyon, Daniel monte entandan sou 120 satrap. Wo nivo. Men l konnen Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo gen yon lyen endisolib. E pa nou menm sa, depi yon ti jès fèt pou nou, n ap chache ran, n ap chache moun ki pa menm bezwen nou, n ap chache moun tout jounen, n ap mande l anivèsè, tout jounen ap pot kado ba moun ki pa menm bezwen, ap fè enteresan. M pa ladann papa, mwens mwen menm. Achte figi moun. Nou konn anivèsè tout gran nèg. Men gen moun k ap travay avè n depi dèzane, nou pa konn si l te fèt on jou. E gen de posiblite Bondye met nan men nou, l ap jije n avè l, paske nou gaspiye l, nou itilize l mal. Danyèl pase pran Chadrak. Pase pran Méschak, paske malgre éparpillé sur une terre étrangère, men il reste demeure soudé. Ou pa wè dyab la atake yo chak nan konpatiman pa yo? L atake Daniel dans la fosse aux lions, l atake Shadrach, Meshach, Abednego dans la fournaise. Paske poutèt yo soude a, pèsekisyon yo, li pa epanye. Lè w soude, lè w ap chèche Bondye, ou p ap trankil sou latè. Men kanmenm, Bondye va prete w sekou. Kanmenm, Bondye va prete w prezans li. Pa antre nan afè moun. Ou menm frè m, ou antre nan jounal twòp, ou pran jounal twòp, ou tande radyo twòp. Li lè pou chache Bondye. Tout jounen yon radyo nan zòrèy ou. Sa w genyen? Li lè pou kanpe sou jounal, sou sa radyo te di, radyo Metropole, radyo sesi, sela ba. Se kretyen w ye. Ou gon lòt vizyon. Dayè, moun k ap pede fè jounal, ou pa ka pa revòlte. Ou pa ka pa gon bagay anndan w. Ou pa ka pa rayi moun. M mande w ba radyo yon souf, tande. Chache Bondye. Ba radyo yon souf, tout jounen men w nan bouton radyo. Ba radyo yon souf, chèche Bondye. Lè Chadrak, Mechak, Abednego tande nouvèl la, yo konplote ansanm, yo konplote ansanm pou yo chèche Bondye. Inite yo, akò yo, tèt a tèt yo, oblije yo twouble lapè syèl la. Yo tèlman twouble lapè di Tout-Puissant, le Tout-Puissant fè dilijans pou l fè nèg yo wè rèv wa a. Paske Bondye pa ka reziste devan kominyon. Tout pil legliz sa k gen nan peyi Dayiti a, si yo te legliz vre, alò pou n pa t pote peyi an konkou. Yo pa legliz monchè. Se dèzòm k ap regle afè pitit yo, fanmi yo, madanm yo. Alò si tout pil legliz isi, legliz isi. Sa legliz ye menm mesye? Sa legliz ye? Se ke legliz se le consulat de Dieu. Nenpòt bagay, menm jan w wè si yon nèg gen yon pwoblèm ak yon gouvènman, epi l al nan yon konsila, l al nan yon anbasad, la menm li kouvri. Se konsa legliz ye wi. Ou wè pèsekisyon, dyab dèyè w, dyab ap kouri dèyè w, depi w antre legliz, piyay la fini. Alò si legliz yo te legliz vre, sa rele legliz, se pa kote nèg ap prije moun, fè moun soufri, fè moun pa pran moun, gen moun ki konsidere w tankou bèt, ou mèt ap travay avè l depi maten, li p ap janm mande w si w manje. Sèlman li la pou l voye w, li pa yon jou chita avè w pou di, Bon timoun yo menm, kòman yo ye? Kòman k lekòl? Ki kote yo lekòl? Sa w peye pou yo? Li p ap janm di sa. Sa l bezwen tchoul. E se la lokalize notre grande faiblesse. E ki fè nou di, les dirigeants de l'église jodi a pa ka dirije peyi, yo fè moun soufri twòp. Yo pa kapab. Menm si y ap di nan radyo, sesi sela, joure sesi, joure prezidan, joure lòt bò, yo pa ka dirije peyi. Predikatè ap travay ansanm avè yo pa gen kote pou l rete. Sa nou pral, kote nou pral dirije peyi la? M te gen yon pastè, yon predikatè al kote l. Li di pastè a, m pa gen posiblite pou m antreteni fanmi m. Kisa w te ka fè pou mwen a timoun yo? Pastè a mande l pitit yo pou ba l ret a. Li nèg se lougawou a bib. E pastè a, madanm ni mouri nan di. Madanm ni mouri nan di. Gen nèg k ap banboche nan lajan, gen nèg k ap jwi, men predikatè a madanm ni mouri nan di. E Bondye rele l nan di tou. E se le jugement de Dieu. Pandan l ap preche levanjil la, tout kote nan di yo, se li yo voye, tout kote a pye, tout kote mòn yo, se li yo voye. Gade, misye desounen fini. Gen de lè m ap vin anfas li, m kabre l, m pase yon lòt kote pou m pa wè l, m pa kapab mwen menm, m pa kapab. Lè l pral nan kongrè, ap vin nan kongrè, li gen yon vye pandri chire, m pa ka gade l mwen menm, m pa kapab. E finalman Bondye rele l nan di l fin preche, fin epi sèvitè de Dye wi, òm de Dye, òm ki gen anpil onksyon anndan l wi, men Bondye kite l konsa sou kont nèg k ap banboche nan lajan. E yon fin preche konsa, epi li rive lakay li, epi yon ti tan konsa li Wi, Dye aple son sèvitè nan di. Avan l mouri, li pa t gen yon bisiklèt. Avan l mouri, li pa gen yon bourik. Nèg ap banboche, nèg ap chanje machin, nèg ap jwi, nèg ap jwi banboche. Se le jijman de Dye. Alò, kote nou pral pase pou nou al dirije peyi? Nou pa kapab, mesye. Nou pa gen moralite ase pou nou dirije peyi. Paske m te di sa devan yon pastè, l fache. M di l preche levanjil, pa le fèt ke ou ouvè Bib la non pou preche a. Ou gen dwa fin ouvè Bib la, ou fin fè lekti ou pa ka preche toujou non. Ki lè ou pral ka preche? Se moun ki fonksyone avè w ki pral ba w pèmisyon èske ou ka preche. Moun ki dòmi leve avè w, moun ki konnen w. Jan w trete moun, se li k pral soti sou ran, pral di, m ba pastè a libète pou l preche, paske se yon sèvitè Bondye. Ou gen dwa fin fè lekti a, m te di yon pastè sa. Epi pastè a, li di, monchè, m etidye nan gran seminè. Nan gran seminè Toronto, sesi, sela. Men sa w ap di m lan, m pa wè l okenn kote. M di l, sa se yon enspirasyon li ye li menm. Sa ou p ap jwenn li nan liv. Liv twò piti pou kenbe sa. Liv ti nèg enprime, pa ka kenbe sa. Paske se pa diven bay sot anwo. Konprann? Misye oblije, pandan m nan priyè nan chanm lakay li, pandan m nan priyè, yon priyè pòt fèmen. Yon priyè chanje bò. Yon lè w ap priye, epi ou santi w gon kranp nan bò sa, epi ou konprann? Misye oblije vin nan priyè a tou. Paske li santi gen kèk bagay lakay li a. E pandan m ap chanje bò, epi m santi m frape a yon moun, m nan chanm mwen pou kont mwen, m pa konn si gen moun nan chanm nan. Epi lè m fin priye, epi m voye m wè pastè atè a. Li di, sèvitè, bon, m oblije lage kò m atè a paske gon bagay k ap pase la, m pa wè l okenn kote. Men bibliyotèk mwen, men liv mwen, men tout afè m, m pa wè anyen, m pa wè anyen nan sa m gen la yo. M santi gon bagay etranj. E pandan l ap pale avè m, pandan l ap pale avè m, epi l gon pitit fi l ki parèt ak dlo nan je. Li di, Mon père, je veux consacrer ma vie au Seigneur. Gen bagay wi la nan levanjil la, genyen. Alò, maten an nou vle di la différence qui est établie ant yon moun ki vin eksplike Bondye yon pwoblèm. Paske nou tèlman vin eksplike Bondye pwoblèm, nou chante l tou. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye, se yon pwoblèm mwen genyen. Si w wè m ap priye. Enben, kite m di sa klè maten an pou tout moun tande. Moun pwoblèm yo, Bondye ap degaye l avè nou, tande. Enben, l ap fè, ou menm ki vini pou pwoblèm. Pwoblèm kay, pwoblèm maryaj, pwoblèm fiyansay, pwoblèm santimantal. Dèfwa dirijan yo mansyone oubyen figire pwoblèm yo. Bondye voye di nou maten l ap degaje l avè nou. Paske li gen kapasite, Bondye pa nan tanpri souple, Bondye pa gen chèf sou tèt li. Si l vle fè yon jès avè w, li ka fè l maten an menm. Li pa gen moun li pral voye lèt bay, il est souverain, il est Dieu. Men yon sèl delikatès ki genyen, lè Bondye degaje l avè w la, li pral fè w dekanpe la w mèt ale, ou pa bezwen vin legliz ankò. Se la pwoblèm. Sa, e pa mwen menm ki di l kòm yon predikatè nan diksyonè de langaj, non. Se Labib. M pral montre w kote l di nan Labib. Nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 14, lè Jezi fin fè miltiplikasyon pen an, foul la manje yo rasazye, li fè ale. Li ranvwaye yo. Moun ki vin dè manje, dè soulajman, dè zo souse yo, Leseyè gen pou l ranvwaye nou. Nou tande? Gen nan nou la k pap ka vin legliz ankò, n ap tèlman okipe, n ap tèlman gen pou vann, nou pap ka vin legliz, n ap tèlman ka bay monnen, n ap tèlman ka debake bagay nan katye, nou pap ka vin nan yon priyè ankò. Kite m li vèsè a byen pou lè sa rive, w a sonje gon sèvitè ki te di w sa. Nan levanjil selon sen Matye, chapitre 14, e n ap kòmanse pa le vèsè 22. Ou pral wè, moun Bondye fin bay soulajman yo, li pap kite nou kanpe la. Li pral voye n ale. Li pral plen bòl nou, l ap marye n, l ap mete yon bag nan dwèt nou, l ap ban nou kay, l ap ban nou tout bagay, men l ap fè n ale. Matye chapitre 14, apati de vèsè 22, lè nou jwenn vèsè a, n ap rete sou li. Ensuite, il obligea les disciples à monter dans la barque et à le précéder de l'autre rive, après qu'il leur avoir renvoyé. Après les avoir renvoyés, il montait dans la montagne pour prier à l'écart, et le soir étant venu. Nan tèks pa m nan, se tèks Thompson nan, li manke klè. Se pou li l nan tèks Louis Segond an, pou aprè tandis qu'il renverrait la foule. Ou wè l byen? Ou wè l nan Bib ou a? Tèks Thompson nan gon erè ladan l. Erè l genyen an, li pa bay aksan vèsè a. W ap jwenn li nan pa w la. Li oblije disip yo monte bak la, epi l fè foul la ale paske l te fin plen bòl, li te fin ba yo manje, paske li pral regle bagay serye, l oblije fè yo dekanpe la. Gen nan nou la, Bondye ap fè nou dekanpe la, l pral lage yon viza nan ponyèt nou pou l ka fè nou dekanpe la. Ba l yon souf, sispann rele l. Gen nan nou la, n ap marye, li pral planifye yon nèg voye ba ou pou marye, antre legliz avè w, ba w lè bra, epi l plen bòl ou, al ak tout nèg ou a. Si w vle, ou mèt pa bezwen vin legliz ankò, si w vle. Se pa mwen ki di sa non. M pa gen okenn dwa. Sèvitè, ban m li l nan tèks pa w la. Ban m li l nan vèsè pa w la. Ban m li l nan tèks pa w la pou m ka jwenn aksan m ap chache a. Paske vèsè e aksan nan Thompson nan, li manke klè. Ou konnen lè w ap degaje yon verite, fò w bay li avèk tout aksan li. Yo pa di w te di. Men sa l di nan Matye 14, nan vèsyon Louis Segond. Aussitôt après, il obligea les disciples à monter là-bas et à passer avant lui de l'autre côté pendant qu'il renverrait la foule. Foul la te fèk fin ba yo manje avèk senk ti pen e de pwason an, li fin plen bòl yo, li di yo, O, nou fin manje, sa n ap fè la toujou? Nou mèt ale. Ou fin marye pitit, mari w avè w, nou toulède ap travay, sa w pèdi nan jèn toujou pitit? Sa w pèdi nan al lamontay? Ou va di, bon, m oblije al sou lamontay paske m marye a, depi m fin marye a, m poko anfante. Bon, Bondye ap lage yon ti pitit. Ou pa byen fè. Aprè kèlke tan, li pral, ou pral rete konsa, ou wè règ la va vini, epi ou ansent. E, ou wè ti pitit sa Bondye pral ba ou a? Ou pral tèlman enterese kajole ti pitit sa, ou konn al legliz ou pa konn kote yo preche. Paske lè l ap mache nan asanble a, gade ale li, gade l sou ti chèz li, kote l chita. Èske nou konprann sa la? Èske nou konprann koze a? Bondye pral degaje l avè nou. Bondye pral fè anpil jès avè nou, tande. Bondye pral fè anpil jès avè nou, anpil aranjman pral fèt. E pou ou menm menm, Bondye pral fè anpil jès avè w, menm k ap vin ak foto nan jèn, monte foto, moun ki bliye w, mari k pati, ki pa sonje w, yo di w li marye a yon lòt moun. Bondye pral ranje sa, tande. Bon, Bondye pral figire maryaj reyèl la. Pou l, a pa yon souf ou ta renmen pran, w ap pran yon souf, tande. Mais n'oublie pas que Dieu, il y a des gens disponibles au service de Dieu. Ou pa remake Bondye trete disip yo yon lòt jan? Ou pa remake l gen plis otorite sou disip yo? Ou pa tande kisa vèsè a di? Osito aprè. Nan ki kontèks ou ta plase osito aprè sa a? M ta plase l nan kontèks aprè la multiplication de pain. Aprè ke foul la fin manje, yo rasazye, e l tèlman plen bòl foul la, li voye 12 panye. Pran san nou wi mesye. Nou menm k ap li la, mesye etidyan, nèg k ap swiv, nèg ki pral pran larelèv, nèg ki demen se nan men mikwo a pral ye. Tande pawòl Bondye byen, pou n pa vin bay anyen lanvè. Gen bagay, gen bagay se pa ou k ta fè sa, paske ou enstwi ase. Se pa enstwi selon discipline de l'homme, men enstwi dans la sagesse de Dieu. Gen kèk enstriksyon se pa nan kay ou pran, ou pran nan kay Bondye. Se pa ou k ta fè sa. Paske nou remake nèg ki enstwi nan la sagesse humaine, nèg yo pi malveyan. Gen nèg pou soufrans, se pou tray li pase. Lè l vin monte o pouvwa, lè l vin monte, li pran manch la, li pran gouvènay, li monte sou volan. Li ta soulaje. Èske ou konprann? Ebyen, mè byeneme, ebyen ni sa m di w m te fè a, m te konn tout imilyasyon, tout desepsyon, tout wont. Chak samdi yo joure m. Chak samdi yo vekse m. Moun ki vin chache travay nan men m, yo pa ka jwenn travay yo, yo vekse. Kèk fwa yo pote pastè a plent pou mwen, pastè a te deja bezwen m deja, li pwofite de sa pou l bat mwen. Li pwofite de sa pou l bat mwen. Bon, Bondye nan mizèrikòd li, li wè tandans mwen. M pa gen pwoblèm nan travay paske m malveyan, paske m te manje kòb moun yo. Men m gen pwoblèm nan travay la paske m pa gen tan e travay la egzijan tou, twòp depans. Paske prensip travay la, se pou kliyan ta achte materyo ba ou, sèlman l ta peye w mendèv ou. Men poutèt se ou k al achte materyo. Imajine w, ou ta yon pè de fami. Yo pot ba w fè yon salon oubyen yon salamanje oubyen yon chanm. Epi nan semèn nan la, pandan menm semèn nan, ou gen yon pitit ou gen yon lafyèv, lafyèv la pa vle tonbe. Epi men kliyan pot ba w fè yon salamanje. Mesye, antandon nou, sensèman, vèsman sa a kliyan an pot ba ou a, ki wout ou avè l? Ki bò? Lopital, medikaman. A kòb moun yo. Ok. Ebyen mwen menm lè Bondye vin retire m nan angrenaj sa a, paske gen de lè yo konn tèlman maltrete m nan atelye a, ekip bòs yo, m te gen 13 bòs ap travay avè m, m te bòs an chèf, m te gen yon atelye pa m menm, m gen 13 bòs ap travay avè m, bòs, apranti, ouvriye, 13 ap travay mwen kòm bòs an chèf. Lè yon bagay pase m, li aji sou mesye yo, nèg yo akable. M di mesye nou pa bezwen akable, se kèk bagay Bondye ap fè kòm leson pou nou. Mwen menm jan nou wè m nan la, m se yon nonm ka pral lwen. Bondye pral lwen avè m. Yon jou, m a kite leson sa a pou nou. Men, m pa gen zouti non. M pa travay ankò. Depi 11 an m pa travay ankò non. Men mwen menm ki te pase nan di, ki konn toutes les dimensions de l'humiliation professionnelle. E mwen konnen nèg ki vin travay avè m yo, m pa kite achte materyo, m achte materyo a. E m peye yo, e m peye yo depase. M peye yo depase. Paske m te pase nan wout la deja. M pa ka pase nan wout, m ap vin di se jenou m ki te ban mwen, m te lapriyè, m se po vant mwen. Epi m ap vin fè, m ap pral ba w yon pèmisyon maten an. Pou bay byeneme pou kote w yon pwanye de men, ou pral di l, pa fè moun pase sa w te pase. E gade l nan je, di l sa. E fikse l nan je, di l sa. Paske nesesèman, fò w te pase l, se ou ki te devan. Men gen moun tan pou l fè yon jès avè w, e mwen se lapriyè m, se jenou m. Mechan! Mwen se jenou m te kòche devan Bondye, se pou vot mwen. Lougawou pwotestan. Rele yo. Men lavi a, ou konn lavi a se yon brital. Lavi a se yon kòmandan an chèf ki pa respekte pèsonn, pa gade moun nan je, sèlman li gen yon misyon. Lavi a mennen mouche, l bwote mouche, l al met mouche devan yon sal pou l klin sal la, yo ba l yon bale pou l klin sal la. Mouche menm ki tèlman yon maton tou, li tèlman maton e l konprann reyalite a, li pa diskite reyalite, l dakò l tou. Mouche pran bale a kè jwaye. Gon atitid ou afiche nan figi lavi a, l oblije ba w legen. Anpil nan nou ke lavi ap maymoulen, lavi ap brase, se twòp rezistans nou fè. Ap sonje ki klas ou te fè, sa k manman w, e pa wè nan yo. M te desann bak, m te reyisi 2 jen. Ou genlè pa wè anfas yon reyalite. Bon, reyalite sa w anfas, se pou te bliye si w te lekòl. Yon jou, ya figire w kòm ou te lekòl, wi, men annatandan, w ap travèse yon dezè. Èske nou konprann sa? Enben, pandan misye, li pran jwa pou l ap klin sal la, li pran jwa bale l nan men, li pran jwa. Epi sipèvizè a, responsab la, omonye a, l ap swiv misye. L ap gade èske se yon nèg k ap fè yon travay malgre li oubyen kontre li menm, a contre cœur. Li jwenn nan misye yon nèg dispoze. Epi l rele misye nan biwo l. Li di misye, monchè, à mon grand étonnement, m pa panse si w t ap fè tout tan sa a ap fè sa. M pa panse sa. Monchè, mes félicitations. Epi l di, ou wè kote nou chita la? Ou se dezyèm apre m. Ou menm k ap ri, tout jounen w gon malèt w ap fè, tout jounen w gon bwat w ap ranje. M mande w sa w ap fè devan reyalite w, ou bwote twòp. Syèl la mande w, pa gon moun ki bwote, pa gon moun ki kouri pa wont. Depi w kouri w ap wont. M mande w pral defèt rad yo, mete yo kote w te wè yo. Epi kite dlo a desann. La koro nan wòch. Paske lè dlo ap desann, li pa epanye. Men, piske lavi ou gon pwogram, ou ka pa rann ou kont, ou ka pa gon pwogram nan vre. Petèt m pa ta vle se mwen k ap pral mete w nan pwogram, ou pa nan pwogram nan. Se yon soulajman ou vin chache, se yon zo ou bezwen pou souse, se yon kle kay ou bezwen, menm jan tout moun gen kle, ou ta renmen w gon kle tou. M pa ka al mete yon moun konsa nan pwogram. Paske moun ki vin nan pwogram nan, li pa gen, li pa konn jou, li pa konn lè, li pa konn dat, paske Leseyè te mande l pou l renonse a tèt li. Li pa ka wè li pa gen kay, li p ap gen tan pou l wè sa paske li te renonse a tèt li. Menm lè l ta marye, se anndan yon fwaye, fwaye l al grandi, li p ap gen tan pou l wè sa. Li p ap gen tan pou l fè nèg la egzijan, li lè, o, ou menm ou neglijan wi, tout moun ap regle afè yo. Li pa gen lè pou l joure mesye a, li gen toujou respè l pou li, paske li te renonse, se yon van k ap mennen l. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. Fè moun k ap mache ak Bondye a, li kòm un enfant. E le fait que l kòm un enfant, li pa gen refleksyon. Li p ap tann anyen tou. M pa vle maten an pou m al mete w nan pwogram alò ke w pa ladan l. Paske pou w nan pwogram nan, fò w gen disiplin pou li. Ou pa wè lè moun nan vin nan jèn nan leve foto anlè a. Rèv li, se pou moun nan l ap priye a. Se pou moun nan sonje l, se pou lè l rive lakay yo di men entèl, men yo rele l nan teleko. Se sa l ap chache. Yon moun konsa w pa ka al mete l nan okenn pwogram. Non, w pa ka mete l nan pwogram. Yon moun ki marye, li pa ka anfante, chak fwa l gen règ li santi l kontrarye. Yon moun konsa w pa ka al mete l nan pwogram, se yon ti pitit l ap tann. Se pou di l mwa pwochen l p ap wè règ la, epi lòt mwa ankò l pa wè l, lòt mwa ankò l pa wè l, epi l kòmanse ap santi kèk sentom. Epi li bon. Paske se a sa l aspire. Men yon moun konsa w pa ka al detounen l. Ou pa ka al detounen l. Pa egzanp, yon enjenyè k ap fè yon konstriksyon, yon enjenyè k ap fè yon kay, ou pa ka al mete enjenyè a nan menm panye avèk jounalye, travayè k ap travay pa jou, k ap touche ti kòb, ki gentan fin manje sa l fè a. M te gen yon gwoup nèg k ap travay nan kay mwen. Yon gwoup mesye k ap travay nan kay mwen. Lè m gade nèg yo, nèg ap pede manje, epi ti kòb nèg y ap fè a, li pa reponn. Si nèg yo manje kòb sa regilyèman chak jou, ou konnen gon bann machann manje ki vin kloure devan travay la menm. Pou nèg yo toujou ap manje, yo vann nèg yo, e karaktè k ap vann nèg yo tout semèn nan, se pa menm karaktè sa samdi. Ou gentan konprann tout bagay. Ebyen, sa m fè, m oblije reponn manje a pou nèg yo. Paske m kalkile si y al manje nan ti kraze sa a, yo p ap gen anyen samdi. M peye manje a pou yo, m peye pou yo, epi m peye yo samdi tou. E pandan m peye yo samdi a tou, nèg yo travay nèt ale, nèg yo travay nan lanp. Yo santi, bon, yo lakay yo, pa gen okenn pwoblèm, yo la, m ede yo leve mòtye, m ede yo leve bagay. Ou konprann? M peye yo. Nèg yo soulaje. Lè m vin nan kay mwen, m dòmi nan kay mwen, m repoze m anpè. M ap sonje vye nèg sa k te fè premye kout pikwa nan kay la, m ap sonje yo, nèg san defans, nèg san anyen. E pandan youn ap pase bò lakay la, m rele l. M di, Sèjan, vin m pale w. Monchè, m santi sou kè m pou m fè yon jès avè w, wi. Li di, kisa w di, pastè? M di, bon, vin al nan materyo de konstriksyon an. M al nan materyo de konstriksyon an avè l, m achte yon pèl, m achte yon pikwa, m achte yon bourèt, fè l kado. M di, men kouraj ou, men sa m ba nou kòm rekonpans. Lè n al fè travay, nou konn lwe bourèt, nou konn lwe pèl, bon m achte sa fè nou kado, m achte pou yo chak. M ba yo chak yon pèl, yon pikwa, yon bourèt. M di yo, nou te konn lwe. Bon, lè nou pa ka travay ankò, lè kò ap desann, paske se vye jounalye nou ye, n al lwe l nou menm. M ba nou sa kòm rekonpans paske nou te travay nan kay kote m ap dòmi. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, gen bagay, li mande, w ap lapriyè, w ap chèche Bondye. Gen disiplin, mèt la p ap enpoze w li. Tande, se pou manje w vini. E non sèlman gen disiplin mèt la p ap enpoze w li, gen de revelasyon w p ap fè tou. Paske ou pa nan konsèy de Dye. Paske ou mèt wè legliz la plen moun, gon ekip moun yo dans le conseil de Dieu, Bondye p ap regle anyen san l pa di yo sa. Nous avons des gens qui sont inscrits dans le conseil de Dieu. Nenpòt bagay ka pase li mèt nan katye bò lakay yo, menm pa respè pou yo Bondye ap mete yo okouran. Paske ce sont des gens qui sont inscrits dans le conseil de Dieu. E sepandan, pandan m ap di sa, w ap remake gen pami nou, gen bagay k ap fèt anndan lakay nou, nou pa okouran. Gen bagay k ap fèt anndan lakay nou, lari gentan konnen, nou menm nou poko konnen. Sa k genyen, n ap viv dans l'éloignement. Nou twò lwen Bondye. Gen nan nou se yon soulajman n ap chache, se yon zo n ap chache pou n souse, n ap souse l. Gen nan nou la, talè konsil la pral rele nou. Nou mèt ale, ale. Samdi dènye, pandan m te Boston, samdi yè a m te Boston, m gon mayestwo, m ap di sa pou nou, ouvè zòrèy nou pou nou tande sa. M gon mayestwo ke m te konnen mwen menm. M te konnen mayestwo a, yon mayestwo trè briye dans l'œuvre de Dieu. Men li menm nan feblès pa li, nan lejète pa li, oubyen nan ekip moun ki vin chache soulajman an. Paske moun ki vin chache soulajman an, li renmen fè pri kouray, li renmen fè reklamasyon, li renmen revòlte lè yo pa peye l. Ou konprann se li k ap defann koz li. Men moun ki nan pye Bondye a, se pa pou li okenn pwoblèm si yo konprann li, si yo pa konprann li. Okontrè, pito yo te pi pa konprann li, Bondye ta kon. Lè e Bondye ki konprann ou an. Fè m sonje yon lè pandan m ap preche isi a. M ap sot la, m pa gen kòb kamyonèt. Epi pandan m ap rive devan pòt la, alò, pa tanp sa a, lòt tanp avan. E pandan m ap sot devan tanp la konsa, m pa gen kòb kamyonèt, m pa gen pou m plenyen ba pèsonn, moun ki gen diyite pa konn mande. Valiz mwen nan do m, epi m prale. E pandan m rive devan pòt legliz la, epi gen yon sèvitè ki di, Sèvitè, m t al lakay ou, m pa wè w, men anvlòp sa, mete l nan valiz. Lè m al ouvri valiz la, li ban m 500 dola. A Bondye m ap travay mwen menm. E li pi bèl lè lòm pa konprann ou. Lè lòm pa konprann ou, kounye a ou vin sou kont Bondye dwat, paske nous avons un sauveur responsable. Ala bèl sa ta bèl ou ta travay lòm epi l pa konprann tout devwa l anvè w, epi l tou voye w sou kont wot enstans selès. Kote k gen men plen an, kote yo bay san kontwòl. Kote yo bay san mezire. Anwo a pa gen santimèt, pa gen dekamèt, pa gen sistèm metrik anwo a. Se abondans, se lavi, se letènite. Pa gen mezi, ti gode, 5 mamit, 5 ti gode. Non, pa gen sa ladan. Se labondans. Ou pa wè dimansyon gras Bondye yo? Bagay enfini. Gade yon solèy Bondye fè nou kado. Èske gen bòdwo elektrisite selès? Maestro a, li te gen plizyè koral li t ap fè nan de diferant legliz. Men nan li menm li te panse si l fè yon ti vwayaj, li ka soulaje. Poko gon moun ki vire do kite Bondye, kite travay Bondye pou l pa sibi chòk la an retou. Nenpòt sa w wè Bondye te ba w fè, Bondye pa kwè nan ranplasan. Se ou Bondye rele. Se non w li site. Se ou ki te fè revelasyon an. E se avè w Bondye fè kontra a. Gen nan nou k vire do nou kite travay Bondye. Nou pa konn nan men kiyès, kiyès ki al pran relèv la, men nou vire do nou. Nou gen kouraj. E dimanch la m di yo sa, pandan m te nan yon legliz, nan legliz Batis Philadelphia de Mattapan, nan Boston. M di yo gen nan nou k vire do, kite travay Bondye, akote nou gen moun ki chite. Paske gen moun, sa k fè l kenbe Bondye a, paske li sou lèzye l, gen moun ki toujou pral chache, chache, li toujou ap chante nan koral la. Jou koral la kraze, menm lè a nanm li nan lari tou wi. M di gen moun Bondye pral trete dosye chit li a. Li pa pral trete l paske l chite, li pral trete l nan rezon chit la. Rezon chit la, ki rezon li ye? Poto yo te mete kore l la, poto a rache. Kay la tonbe, yo pa pral jije lefèt ke kay la tonbe non, yo pral jije lefèt ke poto a te ra. Enben poto sa a. Ebyen monchè maestro a, pou li l panse si l te pati, kòm anpil nan nou panse, tout reyisit nou se pati. Gen moun pati ap fè byen, men gen nan nou pati pap fè byen, paske Bondye kenbe nou nan kòlèt. Ebyen maestro a nan di. Nan premye tan m sonje pandan m te Boston, gon fredi san parèy, fwa a terib. Epi l ap graje nan fwa a. A yon manto sou li, men sa pa sifizan. Mwen pandan mwen menm yo vin chèche m pral legliz, epi lè m voye je m wè misye nan fwa ap griye. M fè yo rete machin nan, m fè yo pran l. Li pa konn ki moun ki rete pou li, li pa konn ki moun ki pran l. Mwen menm m fè yo rete pou li, m fè yo pran l. E se lè l chita, l ap salye tout moun, c'est alors que l wè m, O, frè Telor, frè Telor, ou te isi? M di wi, nèg te isi wi. Li di depi lè w vini? M di yèswa m vini. Mwen k fè yo pran l. E dimanch yè a, pandan m chita nan legliz Boston, la première église baptiste de Boston, pandan m chita, epi l vin chita bò kote m. E m sèvitè, m nan di. E m nan di, m gen anpil bagay pou m rakonte. Ou pa ka vire do kite Bondye pou byen, ou p ap byen. Ou mèt vizite le monde entier si w vle, men ou p ap byen. Paske w a sonje, il est le maître. Dieu, il est le souverain maître. Ou pa ka nan pye Bondye pou w ap chache bagay toujou. Se nan reyalite w ye la wi. Gen de predikatè ki monte sou chè l ap pale, li p ap pale avè w. Paske ou menm lavi w chita sou yon disiplin. Pandan l ap mande, Bondye pral beni w, Bondye pral delivre w, se dènye ane w, se tèt ou p ap janm ke. Men selon pwogram lavi w, li p ap pale avè w. L ap pale a moun ki vin chache soulajman nan levanjil, ou menm w ap fè yon klas, Bondye mete w nan yon disiplin, Bondye ap prepare w, Bondye ap prepare w pou yon long vwayaj. E m ka poze kesyon sa la pou m mande kèk moun la, èske w ka detèmine jis kibò Bondye ap rive avè w e pou ki sa l ap prepare w tou? Ou pa konn pou ki. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yon neglijan. Bondye gen dwa prepare w pou l al ranplase yon gaspiya. Bondye ka prepare w pou l al ranplase yonn ki pa konprann sans ministeryèl. E lè Bondye ap prepare yon moun, li prepare l avèk tout sòt de disiplin, de mankman, de privasyon, de gen de lè se pou wont menm. M tande n ap chante kantik o Seyè pa kite m wont, bon pwogram nan vle w wont menm. Kèk fwa se apre wont lan pou w sispann kwè nan tèt ou, pou w sispann kwè nan moun tou, pou w ka kwè nan Bondye. M tande w ap di Seyè m konte sou ou pa kite m wont, bon se pou w wont menm. M reponn chan, m di l se pou w wont menm. Seyè m konte sou ou, tanpri Seyè pa kite. Se pou w wont menm. Gen de lè, se apre wont la pou w sispann kwè nan tèt ou. Bon gen moun tout tan. Se jodi a, pandan n ansanm nan, depi lòt la gon ti van soufle l epi l ralanti sou ou. Ansanm nou te konn priye. Sa k gen la atò a pou n pa ka mache ansanm nan? Sa k gen la atò a pou n pa ka met lamen nan lamen pou n fè wout la ansanm nan? Ti lajan, ti pozisyon, ti machin, sa yo se anyen yo ye wi ba, se vanite. La Bible di pandan Paul ak Silas, gade nèg yo ap mache ansanm, m santi se pa rad yo sèlman k fwote non, kè yo fwote tou. Pandan Paul ak Silas ap mache ansanm, yo rive nan yon vil kote nou sot li, yo jwenn yon ti dam, yon majisyèn, yon ti dam e k ap devine, yon ti dam k ap bay eksplikasyon rèv, yon ti dam k ap di ki nimewo k ap bay, k ap di lè w reve kafe sa l bay, lè w reve dlo sal sa l bay, lè w reve kokoye sa l bay, lè w reve zaboka sa l bay. E nèg yo pran l kòm yon trafik. Epi Pòl parèt nan zòn nan, depi l parèt la, ti dam nan pa tande, l pa wè, se dèyè nèg sa yo li vle mache avèk yon charad. Bon, nèg sa yo se sèvitè Bondye trè wo, sèvitè Bondye trè wo, sèvitè Bondye trè wo. La Bible di piske levanjil la gen reyaksyon. Levanjil la se pa ti levanjil mache dousman jan nou vle fè l la non. Se yon levanjil pandan w kouche lakay ou, epi le syèl okouran, ou pase yon trè movèz nwit, epi l mete yon moun sou jenou n pou ap priye pou ou san w pa konnen wi. Men jodi a se relasyon legliz nou genyen, relasyon pastè. Depi kretyen an nan pwoblèm, fò l ekri pastè a, fò l konn nimewo pastè a. Kèk fwa l voye yon biyè la, lè y ap fè anons sa, chèn anons sa, pil anons sa, grap anons sa, kilè y ap rive sou ou? Paske gen de batay ou genyen, se yon bagay ki deklare yon emergency. Dizon pastè a rasanble tout anons li. E dayè, nou remake anons la menm se yon pèsekisyon li ye. Kòman m di se yon pèsekisyon li ye? Kòman tout gwoup nèt se jou dimanch la menm pou yo voye anons yo sou chè a? Pou yo ka bare sèvis la. Alò nou pa ka anonse nan gwoup la. Nou te reyini vandredi dènye, nou pa ka bay next reyinyon kilè n ap fè l, fò se sou chè a pou nou voye l menm, pou nou ka bare sèvis la, pou nou ka bare adorasyon. Koral la reyini, li te fè repetisyon l samdi a. Etan la, etan l ap tèmine repetisyon, pou l di kilè l ap fè lòt repetisyon, men se pa sou chè a pou ap vin di sa. Chè a gen twòp bagay. Kèkfwa pastè a gen yon blòk anons ofisyèl nan men l, epi gen yon bann lòt ti anons segondè, ti papye k ap vin pa dèyè, ti papye k ap lonje. Tout sa yo se sèvis la wi y ap bare. Kèkfwa lè ou fin fè tout grap anons sa yo, lè w balanse ti kras ki rete pou sèvis la, un rien du tout. Tout moun anvi al lakay yo. Pa mande Bondye, pwotestan gen frijidè yo chaje, sèvis toujou twò long pou yo, yo pa ka tann, yo prese, yo pral lakay, yo pral fri poul, yo pral fri bannann, yo pral manje yon jan pase tout semèn nan, yo te manje manje ki te la deja, yo bezwen manje yon manje nèf. Men tout mouvman sa se sou sèvis la y aji. Olye pou yo fè yon pwovizyon. Gen de kote menm yo ba predikatè a e ki limit li pou l preche, ki degre l, sa pou l di, e men kilè pou lage. Levanjil la, l ap bese konsiderableman. Gen de kote menm moun konsakre yo mete yo de kote, yo mete inyoran yo de kote. Gen de kote yo pa sèvi avèk ansyen, yo sèvi avèk moun konesans, moun valab, san konvèsyon. Il y a des gens qui apportent Dieu dans leur tête. Gen moun ki ka li vèsè la, li ka ba w tout sans etimolojik mo a, men l gen Bondye nan tèt, men l pa kretyen. Li pa pot Bondye nan kè. Se de kote yo pot Bondye. Yo pot Bondye nan tèt, yo pot Bondye nan kè. E w a sezi pou wè sa, gen nèg ki gran teyolojyen, men yo pa kretyen. Gran teyolojyen, l ap ba w Bib la, l ap ba w ekspresyon grèk la, ekspresyon ebre a, l ap ba w nan tout vèsyon, Jerizalèm, sesi, sela, nan Tobi, l ap ba w tout, tout, tout vèsyon vèsè a pou l ka eksplike w sans etimolojik vèsè a. Men l pa kretyen. Gen nèg ki gran teyolojyen, k ap anseye nan gran seminè, epi gen gwo pip y ap fimen. Pandan y ap anseye teyoloji a, yo pran l kòm yon syans. E byeneme nan Leseyè, n ap gade levanjil sa a vre. Ansyen yo, moun ki te konn Bondye yo, moun ki t ap chèche Bondye, ki pa t ap chèche manje a, lè y ap rakonte n sa k te levanjil la, nou menm nou mande sa n ap fè la a wi. Moun lontan, k ap chèche Bondye, se pa favè de Dye y ap chèche, men y ap chèche Bondye menm. On sèl kantik konn fè sèvis la wi. Men jodi a pou fè on sèvis, pa ti kras kantik. Nou gen on chan desperans la gen menm 6 rekèy chan. Nou pa razè chan. E poutan levanjil la vin yon kò san zam. E sa ki pi dwòl la, nou manke kowòdinasyon, nou manke konkòdans. Nou konn gen yon dirijan k ap chante yon kantik. Pandan l ap chante kantik la, nou santi, e si l kontinye chante kantik sa a, asanble a genlè gen yon kote l pwale. Moun ki vin pran aprè l la, li chante yon lòt. Sa vle di, nou nan dòmi. Se menm kantik la pou l al avè l, wi. Men sa gen lòm nan gen yon pwoblèm, li vle parèt. Li vle fò yo wè l. E lè l pran lòt kantik la, li deranje asanble a, li deranje mizisyen yo, li deranje menm li menm tou. Paske avan mizisyen yo mete yo pa pou pran kantik la l ap chante a, yo gen anpil bagay, kòm m pa gen langaj mizikal, m pa konn sa pou m di, men nan nivo oubyen nan gam kote yo ye a, pou yo desann oubyen pou yo monte al jwenn li an, gen yon deranjman. E tout sa se reta. E sa k mete nou an reta de kominyon, de kontak. Pyè e Jan nan Akt 3, k ap antre nan tanp lan a lè de la priyè, ki geri nèg la. Gerizon pa soti le fèt ke mesye yo vle geri nèg la, non. Yo vini gerizon, mekanism de gerizon an soti le fèt ke yo nèg yo gen yon sèl kè. E si n vle si nan sous nèg yo benyen an, nan Akt 2 a, li di miltitid ki te kwè a, yo te gen yon sèl kè, yon sèl nanm. E yo tèlman te gen yon fizyon de kè, yo te menm vann byen yo pa gen dijan nan mitan yo. Men jodi a, kisa w wè? Gen yon konpetisyon nan levanjil la. Menm stati w wè sosyete a genyen an, vin gen legliz tou, gen malere, gen boujwa, gen gran nèg, gen nèg se li ki fè yon bagay la, pastè a gen dwa rele l nan telefòn, egzòte l nan telefòn, Men lè se yon malere ki fè yon bagay la, tout moun fè yon kò pou l pa vin legliz la ankò. E se sèl, byeneme, n ap di sa, e sa m pral di w la, li tèlman tris, m pa ta dwe di l, men m ap di w li klè. Levanjil e lame se de enstitisyon ki ankadre lòm, levanjil e lame. Levanjil, li fè envitasyon, li fè apèl la pou ke lòm vini a la repantans pa le mwayen di sali. E finalman, li bay lòm dwa pou lòm manm de la fami de Dye, manm de la grann fami. Lame, yon jèn parèt li enskri nan lame, e yo mete l nan lame a, li se manm de lame, menm si l t òfelen, sa p ap twò parèt paske l anndan yon kò. Menm si l te poukont li l ap viv, poutèt li anndan yon kò a, li antre nan yon grann fami otomatikman. Men lame gon bagay li fè ke legliz pa fè. Kisa lame fè? Lè yon manm lame tonbe sou pye de gè, frè l la pote l. Nou konn asiste kèk film, n asiste kèk movie kote ke yo di, pandan batay la, epi gen yonn nan sòlda k pran bal. Ou wè lòt sòlda frè dam ni an, li pote fizi al pote sòlda. E ki ba nou dwa pou nou kapab fè apèl a cette grande phrase ki di, Du temps de guerre, un vivant blessé est plus encombrant qu'un mort. Lè vivan an blese, bal la, li pèse kwis li oubyen li kase zo l, lòt sòlda pa vle kite l nan raje a. Se frè l ki tonbe. Li non sèlman pote l, li pote fizi a tou, li vin ankonbre l. E tandi ke nan lame pa nou an, nan pwotestan, lè yon malè rive l, tout fon kò sou li. Tout te wè sa pou li, tout ap griyen dan. Yo gon chichi, yo gon pale anpil, yo gon reyinyon, tout moun nèt se de li y ap pale. Sa k di yo te wè sa, sa k di l te twò cho, fò sa ta rive l, e li twò devan. Tout pran plezi nan pèn li. Tout pran yon, tout ap fete pandan ke li menm li blese. E tandi ke nan lame, l'armée du monde, son sèl, gade, menm si militè a yo gon malantandi antre yo, men lè yo devan sivil la, yo akòde yo. Ebyen se sa nou gen jodi a. Ki fè nou pa ka jwenn reyaksyon levanjil la. Si kè yo te fizyone, lè nou chante yon kantik la, tout kè yo, nou pa yon sèl vre. Nou chita, men chak gen pèn pa l, chak gen afè pa l, chak ap regle afè pa l. Ou poko wè kote yon dam misyonè ap denigre pitit yon lòt dam ki nan menm legliz la. E alò ke l ta dwe konn se pitit li. Lè yo di w se yon mè, ou se yon manman, ou gen yon zantray matènèl, ou pa manman pitit ou a sèlman non, ou se yon mè inivèsèl. Lè yon jèn gen yon pwoblèm, lavi l, lavi l gen yon chòk, ou pa ka fete, se yon manman ou ye tou. M sonje yon lè, pandan m ap antre lakay mwen byen ta, m gen yon ti fiyèt 11 an, epi li pran yon so, epi pye a deranje, epi l kouche nan kwen an, epi l ap soufri. Epi lè m sot legliz, yo di, sèvitè, men Frederica nan kwen an la, avèk yon doulè, epi l akokiye, e l pa ka mache, pye a menase pou donmaje. Lè m fin fè priyè m, m avanse sou li, m manyen pye a, m priye avè l, m rale pye a, li rele anpil, men l soulaje demen. Demen ankò, m apwoche sou li, m priye avè l, m rale pye a, li mache dwat. Li mache dwat sou pye l, li pa gen domaj ankò. Bondye, par l'effet de la prière, pye a dwat. Nan menm semèn nan, pandan m chita devan lakay la, m wè yon ti gason k ap mache, menm jan a pitit mwen an. Menm jan a pitit mwen, konsa. L ap mache. L ap mache pye a. M bliye si m pa t mande manman l, papa l, m pop, m pran l nan lari a. Zantray patènèl la. M wè pitit mwen nan li. M pran misye, m vole sou li nan lari a. Menm jan m chita dòmi an, m ap priye nan pye a, m ap rale pye a, m rale pye a, m rale pye a. Li rele! Men lè l lakay li plizoumwen dwat. Demen maten, l parèt ankò, li menm menm ki parèt. O, m vin kot frè a. M pran pye a, m pran pye a. Gade, pandan m ap rale pye ti nèg la, m santi gon bagay ki transande ant mwen menm e li menm. M vin patènize ti nèg la pandan m ap rale pye a, wi. M vin santi m papa l. M vin wè kòmsi m ta di li reflete imaj fiyèt mwen an. M kouvri l a yon tendresse paternelle. E sou twazyèm fwa m rale pye a, li mache dwat. Pye a geri, l refè. Epi depi lò, m wè se lakay la l vle rete. Tout jounen l lakay la avèk ti mesye yo, ap pase monte desann, timoun ap gade televizyon la avèk yo, timoun ap jwe boul la. L antre wi nan konsèy familyal la. Pandan m ap manyen pye a, gade amou an transande l, epi l vin santi l lakay li. Epi pandan m ap vwayaje, m pral Miami, ti nèg la tèlman jennen m, ti nèg la tèlman deranje m, m pot kostim pou li, m pot soulye pou li. Epi pandan m pot bagay pou misye, m pot mayo, m pot chemiz, m pot tout bagay, m pot chosèt, m pot tout bagay pou li. Papa l, m wè papa a parèt. Papa di, Mesye Telor, nou vin di w mèsi, paske se pa de lajan n depanse pou pye sa a. Okontrè, men preskripsyon nou, men radyografi nou, men tout bagay. Alò nou vin remèsye w pou sa. Men jan nou wè w fè ti gason an, nou wè w genlè vle pran n nan men nou, genlè w konprann se ou menm ki papa l. Monchè, malerezman, sa m pral di w la, li enpe tris. Papa a soti nan sizè daprèmidi, yo pa janm wè l. Epi, yo pa janm wè papa a nan chèche, chèche, y al jwenn papa a nan mòg. Ebyen, ti gason an, sa papa te pwofetize a, se sa, kounye a li sou kont mwen, se mwen ki mete l lekòl. Mwen ki mete l lekòl, mwen ki peye tout founiti, inifòm, tout afè l nèt. Filyè pye a. M ta renmen w konprann, lè w se manman, ou se yon mè, ou gen yon zantray matènèl, ou pa manman 4 pitit yo sèlman, ou se yon mè inivèsèl. Sa vle di, tout pitit yo se yon sèl manman, yon sèl zantray. E se zantray sa n manke ki fè levanjil la nan men nou. Levanjil la tankou yon diri grennen, yo pa kole. Kominyon n ap chèche a, nou pa ka jwenn li. Nou dispèse, nou depatcha, nou separe youn de lòt. E se separasyon k fè n pa ka fè sa nou gen pou n fè a, wi. Ti dam sa k te gen espri piton sou li a, ou wè Pòl e Silas chase espri a. Se paske nèg yo t akòde, youn pa kont lòt non. Nèg yo ansanm, yon sèl kè. Nèg yo pran baton ansanm. Nèg yo pran wout prizon ansanm. Kominyon nèg yo tèlman fò, nèg yo bliye si yo pran kout baton wi. Se sa nou sot li la. Yo bat nèg yo, yo arete nèg yo, kominyon ansanm. E pa youn k ap trayi lòt non. Ou konn ap priye avèk yon sèvitè la, n ap priye ansanm, epi pastè a rale l anba vant li, l fè l dyak. Depi lè a l se yon advèsè pou ou wi. Pandan pastè a fin fè l dyak la, epi li trayi w wi. Li pa gen bèl lè avè w, li pa gen tan pou ou, li vle rele w ay, ou sezi, kite, kite li. Anba plas yo ba li, kite li. Anba sou chè li ye. Li pa konn enpòtans de la communion. Li pa konn enpòtans de la konsekrasyon. Menm lè, mwen menm, pandan m ap militan nan legliz, epi yo rale m, rip, epi yo fè m dyak. Sou chè. Pastè a fè yon dedikas, li di 7 mesye sa yo, dezòmè, se sou chè a plas yo. A se yon bèl bagay, hein. Lè nèg sou lè otè, chita sou lè otè, m pa menm vle avè nou paske m sou otè. E vre, gen plas ki ka separe nou. Apot Pòl kanpe li di qui nous séparera de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Li di car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni la hauteur, ni la profondeur ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. M ta ka etone, wi, de bèl plas sa yo ban mwen. Yo di m dezòmè, se sou chè a plas mwen. Li bèl vre, wi, lè w nonm sou lè otè, chak dimanch, abiye, bèl kostim, vès sou chè, yo toujou gon priyè y ap ba w vin fè, yo toujou gon bagay, on ke lagras. A, li bèl anpil. E si w pa konn konsekans kote w sot ak Bondye, ti otè sa fè w separe avèk vye frè yo, wi. Nou te konn priye ansanm, nou te konn ajenou ansanm, youn te konn rekèt lòt. Si se ti yo, gon lè, pandan m chita sou chè a, m tande la voix de Dieu di m, apa w chita! E pa plas mwen sa, nèg sou chè yo, nèg kwaze pye, e pa plas mwen sa, se yon chèf kòve m ye. M te monitè lekòl de dimanch, m konn kay tout elèv nan klas mwen nèt. Lè m gon anvlòp, m gon pil anvlòp nan men m, m ap distribiye, m sèlman lonje anvlòp moun yo ba yo, paske m abitye avè yo, gon familyarite. M pa byen nan site non, Andrea, Jacqueline, Josephine, non! M pa nan tout bagay sa, m konn moun yo, m konn kay yo, m viv avè yo, se sa k levanjil la. Kot fanmi an, kot lavi familyal la, kot kòd fanmi an, kot yon sèl la, kot inite a. Kot fizyon an, frè m? Ou pa t bezwen, ou pa t bezwen pandan w nan difikilte la pou ekri yon papye voye sou chè a, non. Kominyon gen nan kòt fanmi an. Epi lè w gade w wè yon moun vin priye avè w, wi. Men syèl la konnen w la. Kontak la, anpoul la, li pa etenn. Gen pami nou k ap viv nan blackout. Nou sèlman pote non pwotestan, men n dekonekte. Men nou rete kwè aswè a, gen mwayen pou n mare bout fil ansanm, pou n jwenn limyè a. Anpoul sa fè twò lontan li pa limen. Gen 3 posede ke n ka mete an evidans aswè a. Gen moun se kont li yo leve. Se pa konsa w te pran Bondye, se pa konsa w te ye. Se pa konsa w te debite nan Bondye. Kote nwasè sa ap pase? Li chita legliz tankou yon etranje, tankou yon moun ki de pasaj. Gen moun se pa kont li yo leve sèlman non. Gen moun yo dekonekte fil yo, debranche l nèt. Men gen moun se yon ti blackout li gen. Alò a etidye de sè 3 etap nan ki degre w ye. Gen moun yo leve kontè l nèt. Gen moun yo debranche kouran, yo dekonekte fil li a. Men gen moun se nan yon blackout li ye. Alò m pa konnen, m pa gen posiblite pou m di kiyès ki konsa, men chak moun la konnen. Gen moun la, si m ta mande, men kiyès selon analiz li, li sispèk se kont li yo leve? Gen moun t ap leve men. Pou depi tan sa, bagay ap vin bat ou nan dòmi, bagay ap vin goumen avè w nan nwit, w ap pase trè move moman pandan lanwi, yo leve kont ou. Kote rekèt priyè w la? Kote flam nan? Kote chandelye a? Lè a rive pou nou jwenn kè nou ansanm. Pou gon reparasyon ki fèt. Levanjil la pa ret nan kaye sèlman. Gen moun k ap chante. Pou nou wè l ap chante, l ap adore, li pa ka dòmi nan kay pou kont li non. Li pè, li pè, li pè. Depi l parèt fò l al sou bouton limyè adwat pou l gentan limen, li pè kè l kase. Lè l dòmi fò l dòmi anba vant moun, fò l se nan mitan pil moun. Se pa vre! Lè w gen Bondye la, ou pa pè dyab la tout reyaksyon li. Aswè a, n ap pale de reyaksyon levanjil la. Okontrè, dyab la pi pè w. M mande pou monte antèn ou aswè a. M mande w pou pran yon nouvèl dimansyon levanjil. Menm jan Pòl e Sila, nèg yo te gen yon reyaksyon. Non sèlman yo chase espri a nan tèt ti dam nan, reyaksyon poko fini toujou non. Pandan yo jete nèg yo nan prizon, yo met pye nèg yo nan sèp. Nèg y ap chante. Se pa kretyen nenpòt ti bagay met dlo nan je l non. Kretyen dyanm, kretyen solid, kretyen figi di. Se pa kretyen k ap vin chante dlo nan je m sèvi m nouriti. Manman de konnen tout bagay nan ou menm ki gen. Ap plenyen. Ap vin di Bondye poukisa. Ap pèmèt poze Bondye kesyon poukisa w ap soufri. Si Bondye se nan wout tinèl la l vle pase avè w, sa w ap fè ak sa? Se tout bagay sa wi ki deteryore levanjil la nan men nou. Ap chante nan ou menm gen lavi poukisa m ap soufri, ap poze Bondye kesyon pouki. Èske yon matyè ka poze yon èt enfini kesyon? Gen de bagay ki pase, se pa kesyon pou poze, se pou swiv li ajenou. Swiv li nan lapriyè. Il se peut bien sa w wè a, li posib se Bondye k vle l. Gen de bagay ki pase nan vi w, men Bondye tranpe ladan l. E m kanpe aswè pou m di, gen moun ki twò raz pou l ta fè w soufri. Li manke pwovizyon sou li. Antre anba vant Bondye pou wè si anpoul la pa ret pou kont li, l sote. Antre nan Bondye pou wè. Pèdi nan Bondye pou wè. Pa fè okenn ka de pèsekisyon, pa fè okenn ka de pwoblèm. Epi pèdi nan Bondye, ret nan lapriyè fou pou Bondye. Fè yon levanjil distrè, yon levanjil tèt chofe pou wè si ènmi yo pou kont yo pa met ajenou. M mande yon levanjil tèt chofe, yon levanjil distrè, yon levanjil ki di aba sousi. Yon levanjil efasman de swa, yon levanjil ki bliye tèt li. Sa k fè apot Pòl ka gen gwòsè dimansyon levanjil sa nan men l, se paske l renonse a tèt li. Li te farizyen, li renonse antanke farizyen, epi l ap swiv Kris. Apot Pòl kanpe yon kote o kretyen de Galat, li di, J'ai été crucifié avec Christ. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Ou ankò vivan, kisa w vle Bondye fè nan vi w? Ou pa efase. An nou efase nou. An nou depoze nou non. Annou depoze n aswè a sou lotèl de Dye, non. Menm jan otè a chante, mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour les réclame. Ils sont à toi, Jésus. Ou ankò la, ou gen twòp sousi. Sousi anpeche w dòmi. Ou vle tèl jan, ou vle tèl jan. Men kilè w ap depoze w sou lotèl de Dye? Bondye bezwen w. Lesenyè bezwen w kòm enstriman. Ou pa wè Pòl ki te Sòl de Tas, pou Bondye pran n kòm zouti, li chanje non l, li pa Sòl de Tas ankò, li pa Sòl de Tas an Silisi ankò, li apot Pòl, Bondye chanje non l. Aswè a, nan nouvo kontra ke w pral fè a Bondye a, Lesenyè vle chanje non w. Li vle chanje non w pou l anwole w nan ministè ke l vle a. Lesenyè bezwen kèk moun pou l voye pou li aswè a. Lesenyè bezwen kèk reprezantan. Gen moun menm si w wè l ap travay nan lèv de Dye, se afè l l ap regle. L ap regle afè l, l ap regle afè fanmi l, afè pitit li, men lèv de Dye. Gen dezòm ki nan lèv de Dye, li pa ka rakonte konbyen moun li te fè, konbyen moun li te prepare. Se afè l l ap regle. Afè fanmi l, afè pitit li. Li pa gen moun pou l li te pran pasyans avèk entèl, men sa l te fè pou entèl, men kòman l te pran entèl, men kòman l te pote entèl sou do. L ap regle afè pa l. L ap regle afè pa l avèk kòb li, avèk konesans li, avèk valè li, avèk sosyete li, men li menm, li pa efase. Apot Pòl ke w vin jwenn la, nan prizon sa, ki non sèlman chase espri a nan tèt ti dam nan, e k ap chante les louanges de Dieu pendant la nuit, e nou wè reyaksyon levanjil la, kisa l fè? Pandan lanui, nèg yo ap chante les louanges de Dieu. Yo bliye si yo blese. Si w te konn chante la gloire de Dieu, ou ta bliye sousi. Si w te konn chante la gloire de Dieu, dyab la pa ta gen dwa vin fè w grimas nan dòmi je klè, paske l ta wè w kòm yon boul dife. Kèkfwa sousi vle pote n ale. Lè nou wè yon moun posede yon bagay, nou anvi genyen l tou. E pa imajine ke Bondye ka ba nou tout menm bagay, li se Dye enfini. Bondye ka mande pou 40 moun pase la. Lè 41èm pèsòn nan vle pase, li di non, se pa wout pa w sa. Ou menm men wout ou. Nou nan men Bondye, l a fè sa l vle. Lè a rive, mes bien-aimés dans le Seigneur, pou ke lavi nou kapab depann totalman de Dye. Lè a rive pou ke nou ka soumèt devan Dye. Lè a rive pou ke nou bliye non nou, bliye konesans nou, bliye valè nou, men nan men Bondye, kòm un enfant, kòm un aveugle, kòm un prisonnier, kòm un esclave. Lè a rive pou depoze o pye de Dye. Aswè a gen moun Lesenyè mande l pou l vin depoze l o pye de Dye epi pou l renonse a li menm. Lè a rive, Bondye mande kèk moun, li vle rekòmanse avè w ankò. An depi de tout sa w t ap panse, an depi de tout refleksyon ke w te genyen, Bondye vle rekòmanse avè w ankò. Ou pase twòp tan gaspiye nan vi w. Bondye vle rekòmanse avè w ankò. Kòman w ta vle yon Bondye si gran pou l ap mache dèyè nou? Bondye pa ta merite pou l ap mache dèyè nou, okontrè. Nou merite nou menm pou n ta ale a lankèt de Dye. Bondye pa ta an tatonnan dèyè nou.